wè Jameson ap pase m nan rizib. Pou Jameson gen malè li dwe m kòb mwen, pou misye ap pase m nan rizib. Chak kote m wè misye pou misye ban m kòb mwen, misye toujou ap pale m yon pakèt bagay. Non, m pa nan bagay sa fò. Wè jodi a, kote m ka la, depi misye vin la, se pou misye tou ban m kòb mwen fwa. Se pou misye tou ban m kòb mwen, m pa nan bagay di demen ni. M ap pran telefòn nan, m kraze nan tèt misye pou misye ban m kòb mwen. M pa nan bagay sa. Nèg la pa ka dwe m kòb mwen, pou m prete misye kòb mwen ak kè kontan pou misye ap pase m nan rizib, li pa vle ban m kòb mwen. E menm, li menm vle goumen avè m mete sou li. Depi misye pase, faya faya m ap fè misye. E pwen e m ap pran misye. E pwen e, m pa nan bagay sa, misye peye m kòb mwen. Nèg la pa ka di m kòb. Ou wè kote m kanpe la, m pa nan pati pri, m pa nan padone. Depi misye vin la, m tou ban m kòb mwen fwa, m pa nan bagay. Kèt menn, sa e pa blag mesye. Shit, ou kwè misye pa wè m mesye? Sa m ta fè la menm? Misye pa wè m mesye. Fè isi, tounen l pa bon. E pa gen lòt wout pou m al lakay la. Sa m ta fè la? Kanmenm. Sa gen la? Sa k pase la menm? Monchè, ou pa ka dwe m kòb mwen konn w vin ban m la men frè m. Kòb la vin avèk mwen, ban m kòb la non frè m. Men ban m di w non men, lajan pa bonè menn. Lajan pa bonè, kote w soti la? Monchè, m sot fon ti pwonmennen la menn. Sot fon, sa vle di ou dèyè fanm, kòb mwen nan men w, ou dèyè fanm, sa vre? Frè m, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Zafè fanm w ap pale la menn. Frè m, ban m di w yon bagay frè m. Tanpri souple, lè sa pa lè pou deyò. Ou tande frè m? W ap mache banboche, kòb mwen nan men w, e pa vre? E si yo te fout w yon bal? Frè m, m ap di w yon bagay, rann mwen yon sèvis silvouplè. Tanpri souple. Lè w ap mache, m pa ka di w pa mache, ou pa zonbi. Fò w mache. Lè w mache frè m, tanpri souple. Pa rantre bouch nan afè moun. Pa nan koze ak pitit moun dekwa pou pa dekwa pou pa al nan prizon frè m. Pa rantre bouch nan afè moun. Ou wè afè moun fè kòmsi w pa wè, tande frè m. Kote w wè gen pil moun, pa kanpe la pwen pou kenn malè pa rive w, tande frè m. Paske frè m, si w gen malè w mouri frè m, sa pwoblèm pou ou. Pase frè m, si w mouri, si w gen malè w mouri ak kòb mwen, m ap mouri met de kòb la nan men w tou frè m.